Prepare yon lòt sosyete, fòk baz la byen fèt. Pou baz la byen fèt, gen de enfòmasyon moun yo dwe genyen. E lè yo gen enfòmasyon sa yo, revandikasyon yo ap byen fèt. E y ap ka pi byen aplike sa ki dwe aplike nan peyi a. Se sa k fè pou yon lòt sosyete egziste, baz moun yo dwe byen fèt. E jenerasyon k ap vini an, m pa konnen si se mwen menm k ap benefisye, m pa oblije benefisye. Jenerasyon k ap vini an avèk lòt sosyete a, fòk baz li byen fèt. Mwen menm, m se peyi m, gen yon chanjman m bezwen ki pou fèt, se konsa m ka kontribiye, se konsa m ka fè l. Ou menm, w a chèche kontribisyon pa w, kòman w ka fè l. Mwen se sa m ka fè, m fè l. Salut, mwen menm se Wisner ACK Cherisme, mwen menm se jiris, filozòf, politològ. Mwen menm se yon etidyan nan peyi Risi, nan nivo mastè, nan syans politik. Nou kreye chèn sa pou nou ka pataje de konesans ansanm avè w, pou w ka gen baz nan aktyalite ki gen nan peyi a, pou w ka gen konesans nan sa k ap fèt nan peyi a. E ke pou ou menm pou konn kòman pou w pale, kòman pou w ka poze kesyon, e ou menm si w ta va nan yon sitiyasyon kote ke w ap pran desizyon, pou konn kisa w dwe fè. N ap konpile de konesans ansanm avè w, pou ou menm ki gen entansyon pou le moman pou w itilize konesans sa yo, e pou jenerasyon k ap vini yo, pou baz yo fèt. Paske sa te dwe fèt depi alabaz, vi ke l pa fèt, se pa nou menm ki responsab edikasyon pa nou, enstriksyon pa nou, sosyete a poko planifye. Vi ke gen nan moun ki poko nan, ki pa nan sitiyasyon kote ke yo ka pran desizyon pou yo planifye sosyete a, yo vin konprann pou planifye sosyete a, li pa oblije dirijan an, sitou vin gen de mwayen ki pi fasil, pa egzanp, entènèt. Nou itilize mwayen ki pi fasil la pou n ka pataje enfòmasyon. Moun ki wè ke li nesesè, li pataje l pou l evite reyalite sa n ap swiv la nan peyi a, pou l pa kontinye. Epi, lòt sosyete ap vini, menm si se m pa ta la, lòt moun yo k ap jere l la, y ap jere l, y ap konn kòman pou yo jere l. E y ap bay rezilta. Li difisil pou fè yon planifikasyon, ou ka pa atenn a 100 pousan, men depi w byen planifye, yon fòt pousantaj de reyisit ladan l. Sa se sa m konprann pa eksperyans mwen. Pale de li jodi a, definisyon Leta a, rezon pou aparisyon ak fonksyon nan Leta a. Leta rele fondasyon lavi politik sosyete a. Leta se yon enstitisyon santral enpòtan nan lavi sosyete a, ki asire lòd nan lavi peyi a ak nan lavi pèp la. Leta gen lame, lwa, lapolis ak tribinal a dispozisyon li. Lame a pwoteje peyi a kont atak ènmi yo. Tribinal yo rezoud konfli legal yo. Polis, koutim, sèvis sekirite, sèvis taks, yo nesesè pou kenbe lòd nan sosyete a. Leta rezoud ak kontwole tout pwoblèm ki rive nan peyi a. Anplis de sa, Leta kenbe relasyon entènasyonal ak lòt peyi yo. Patisipe nan rezolisyon pwoblèm entènasyonal yo. Pwoteje dwa ak libète sitwayen li yo. Konklizyon trete ak alyans ak lòt eta yo. Nou konnen premye leta ki te genyen yo se 5, 6 mil an avan Jezikri. Lagè te kapab mennen nan fòmasyon eta yo. Branch fanmiy fò konkeri fèb la, konkeri teritwa yo. Pou pwoteje enterè yo, branch fanmi ki gen rapò yo te ini tankou yon sèl pèp. Epi tou, fòmasyon nan eta yo ka esplike pa devlòpman rapid nan ekonomi an. Moun yo te aprann pwoteje pwopriyete yo ak etabli lòd legal pou pèp la. Se te baz fòmasyon Leta ak pouvwa Leta. Fonksyon prensipal nan eta a se bay yon rezidans konfòtab ak sekirite pou sitwayen an. Pou sa, Leta dwe ranpli yon sètèn kantite travay. Defann tèritwa a ak jesyon sosyete a ak ekonomi an. Fonksyon Leta yo, yo entèn e ekstèn. Fonksyon entèn yo se direksyon prensipal aktivite Leta nan jesyon lavi entèn peyi a. Fonksyon Leta entèn se fonksyon legal, konfòmite avèk lwa. Fonksyon ekonomi, regleman nan pwosesis ekonomi. Fonksyon politik, fonksyon ekolojik, pwoteksyon lanati. Fonksyon sosyal, asire kondisyon lavi nòmal pou sitwayen yo. Fonksyon edikasyon, sipò pou edikasyon ak syans. Fonksyon kiltirèl. Fonksyon ekstèn yo se direksyon prensipal aktivite Leta sou sèn entènasyonal la. Fonksyon ekstèn yo enkli fonksyon defans, pwoteksyon ak prezèvasyon tèritwa, diplomatik, sipò pou relasyon entènasyonal, politik etranjè, regleman konfli entènasyonal yo, etranje ekonomik, koperasyon ekonomik, sosyal, èd imanitè pou lòt peyi yo, ekolojik, koperasyon kiltirèl ak lòt peyi yo. Se moman kesyon w la. Reponn mwen nan kòmantè. Kisa yon Leta ye? Poukisa w bezwen yon lame? Poukisa nou bezwen polis la? Ki lòt ajans ki fè respekte lalwa ou konnen? Ki rezon pou fòmasyon Leta ou konnen? Ki fonksyon prensipal Leta ou konnen? Ki fonksyon entèn ak ekstèn Leta a? Pa bliye abòne a paj la, aktive klòch notifikasyon an, epi like li, pataje l ak tout zanmi w. On lòt sosyete dwe konstwi. Se angajman pa m, ou menm ou gen angajman pa w.